M panse nou tout konn madanm mwen an k ap viv Ozetazini an, se klè pa gen deba sou sa, wi sa a se li. Dakò, byen fèt. Manman frenk. Keep going. Bagay la rèd, rèd, rèd. Anben se bagay sa k fè w wè ti vizaj mwen vin pèch, pèch, pèch toutan m tris, tris, tris. Mennaj li a te oblije antre l nan Biden vin pèdi fanm nan mezanmi. M vin oblije ap bwè bwason tout lajounen, tout lajounen, tout lannwit pou m dòmi. Se avèk ti mennaj sa pou m oblije dòmi pou m ka santi m alèz. Oh, li gen rezon. An, pa bezwen sezi, mwen menm ki te konn manje 3 plat manje, kounye a la lè yo di m men manje, se 2 wi m oblije lonje dwèt mwen, m di 2 plat m ap ka manje paske m vin pèdi fanm nan. Tout lanwit, 2 grenn je m kale anba kepi mwen. M pa ka konsole, se nan telefòn m ap gade fanm nan, w konprann, fanm nan ap vin fè bèl ti foto, l ap lage sou Facebook, men bèl ti foto l kote l ap byen pase mezanmi. M te manke fou wi men mwen wi. Apre m te fin pran nouvèl ke fanm sa al Biden, men mwen manke fou, m ap rele anmwey nan tout kay mezanmi. Pèsòn pa t pote m sekou, pou kont mwen m te ye. Se gras a ti kleren m ki retounen m nòmal chak apremidi m bwè. Keep going. Jou fanm sa ta pral nan Biden nan mezanmi, m pa t lakay la, se nan yon akouchman m te ye. Rive m rive lakay la, yo di m sa m ale, m pwòp, m savonnen kò mwen, m pa gentan fin rese kò m menm, m pran malèt mwen, m pran ti valiz mwen de fason pou m te ka koke mèt se nan zèl avyon an pou m ale. E e! M pa jwenn li. Avyon an gentan al avè l lè m rive èpòt la. Kounya fanm sa ebyen l ap byen pase laba, yo fè m konnen mennaj li a gentan achte machin ba li pou l al travay. Kounya la fanm sa e wè l ap fè m wè plede lage bèl ti foto pen l ap manje avèk chen sou Facebook la. E bay kote l ap manje ze, diri avèk pwa. Mezanmi, hii, megri wi. Ou pa bezwen ap fè o o, wè pou ta wè de bèl ti foto l ap lage, l ap fè zuzu mezanmi, se bèl pòz l ap lage sou Facebook la. A monchè, yo fè m konnen menm chen sou lakou lakay li gen kouto bò senti yo pa ka parèt kote l ye laba a. E bagay yo bèl. Sa w di m la a? Wi frè m, jan w tande a frè mwen, kounya la sa se avè m l ap pale nan apèl videyo la, kounya l ap moutre m ke l ap mal pase laba nan peyi blan. Ayisyen vre mesye, l pa ta renmen w pati tou non. Mwen menm m te jis bezwen gen kontak li pou m ka mande l konsèy, si tankou yon moun ta vin antre m tou, kòman pou m fè bagay yo. Konprann, li menm li moutre m ke l ap mal pase laba, sa vle di li pa ta renmen m al lòt bò a tou. Kot kleren ban m pran yon kou ankò. Wi frè m, ou pa bezwen sezi. Epi tou, m pa yon lèd gason non, ki nenpòt moun te ka fil pou mwen. Men mwen, wè ti linèt mwen nan je m, lè w tande m fin met yon bèl ti rad sou mwen, sa e videyo mwen w ap gade la, men mwen. Konprann, m ap vire la, m ap moutre. M pa twò lèd gason non menm. Ki nenpòt moun te ka fil pou mwen, e wè yo pa wè bote a wi. Bo gason gras a Dye, men ni, men ni, wè l. Konprann sa e mwen lè m fin met bèl ti rad mwen sou mwen. Konprann, ti chemiz mwen sou mwen, ti pantalon mwen, m ap gade mwen. Bèl bagay nèt. Ah, m pa kache de di w, mwen menm la, menm fi a la, l regrèt mwen la, wi, ki pati a la, konprann? Gen de fwa lè l rete nan kwen pou l ap gade foto mwen, monchè, o, e sa ba l pwoblèm, wi, e plenn l ap plenn. Fanm sa e nan konpetisyon li ansanm avèk mwen, depi m lage yon ti foto a linèt sou Facebook, li bezwen lage youn tou. A e li menm, wi, ki gentan kouri la, pou 1 m lage pa m nan, pou 2 l lage youn tou. Wi frè m, jan w wè a, mwen nèk lage yon ti foto kote tenis mwen parèt nan pye mwen, l gentan moutre m yon talon kikit ki a dènye nivo ke l ap met nan pye l laba. Hehey, m antrave wi. Wi frè m, tout sa yo e li menm. Bon, m pral moutre w yon videyo kote l te lage lè l te fèk rive a, dyaspora a. Mezanmi fanatik mwen yo, men dyaspora. John retounen. Mezanmi fanatik mwen yo, men dyaspora. M pa konprann. Enben w ap savwa. Yè m te tèlman fatige, tout kò m t ap fè m mal, m pa t gentan debouye malèt mwen. E jodi a la m pral debouye l, m te pot kèk ti bagay sa yo. M pral lage yo sou rezo sosyo a pou nou. Kyèt! Sa fèk vini. Sa fèk vini. Tann. Kijan? Nou bagay sa yo. M pral lage yo sou rezo sosyo a pou nou. Gwo bizou pou tout medam yo, epi gwo big up pou tout ti mesye yo, e super fan mwen yo, pran moun ki toujou kòmante, moun ki toujou pataje, e alawonn baradè, nou tout nèt, gwo big up pou nou. Enben, men videyo a, pataje l, flanke l nan gwoup, lage l yon lòt kote pou plizyè moun kapab wè li, pran konsa ou ede m fè travay la vanse pi lwen. E se dènye jou si nou wè moun yo manke pataje, m konte sou nou, mèsi. Enben ok, Ok, bon bagay, yes! Ton deregle! Pa enmède l! Pa enmède! The best comedian, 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 comedian. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Many, kòmandan bwa.